Si se te pou Ayisyen, Ayisyen pa konn bagay kontamine a. Men blan li menm blan di maladi a kontamine, trè kontamine e trè danje. E nou kwè, nou di, nou pa kwè polis yo ap ikse vi yo ke sekirite pou yo pran maladi a. Jodi a, moun ki t ap travay sou òdinatè, moun k ap travay sou òdinatè yo, mesye, e pa moun yo ye? E ou pa kite pou gen maladi a, ou pa gen dwa pale nan figi moun. Pandan m ap pale avè w la, m pako genyen l, men yon lòt moman m ka genyen l la wi. Jodi a, pou m pa limite tèt mwen. E talè, e nou wè tout moun ki te nan liy yo t ap kouri, e ki rezon ki te fè sa menm? A men, bon yo pè. Yo pè pou yo pa kouri. Fò yo kouri. Fò yo kouri. Paske yo konnen sa yo fè a li legal. Li legal. Sa yo fè a ilegal. E vwala, e pa bliye, e nou devan kyòs lan, ki Channmas lan. E tout moun sa ke n ap gade la, moun sa yo, yo menm yo vin fè kat elektoral yo. Yo vin fè nouvo kat idantifikasyon nasyonal la. Se nan goumen e se nan kouri moun sa yo menm. Jovenel Moïse, kòb sa ou pap fè l. Wè sa m di w, kòb sa ou pap fè l. Gèt manman w. Jovenel se yon vòlè l ye. Ou pa gen dwa di 10 moun pap reyini. Lè w vini pou vin kanpe la pou vin bay pou ouvè biwo pou fè kat. A vle di kat la pi enpòtans ke ayisyen. Kat la pi enpòtan ke vini. Hein? Kat la pi enpòtan ke ayisyen. Kat o nivo de kyòs la e tandi ke yo di kowonaviris la li menm li an Ayiti. Antanke sekirite kijan w konprann sa ou menm? Bon, an reyalite se yon chwa leta ayisyen fè ansanm avèk l'ONU yo met tèt yo ansanm pou yo touye moun, ou konprann? Si yo pa aksepte 10 ou 15 moun reyini, wa imajine w antanke jounalism pou leta ayisyen avèk l'ONU aksepte konplote sou kont nou menm ti pèp ayisyen ki se prèske moun yo pa gen konesans vrèman de kisa k kowona, kisa k sesi, kisa k sela. Dayè w ap wè pil moun yo la. Kisa m ka di? Sa m ka di se l'ONU avèk leta ki pou sispann konplo a, ou konprann, ki pou sispann konplo yo fè sou mwen menm, yo fè sou ou menm tou antanke jounalis, yo fè sou tout lòt. Leta oubyen e yo sipoze fèmen jiska nouvèl òd, tandi ke l'ONU an li menm li toujou ap fonksyone la. Men mon frère, arete biwo leta, arete prezidan an pran pou tout biwo leta etc. Èske kyòs se pa on enstitisyon leta? Men ou wè l trè klè, se ke prezidan an, l ap fè ti komik li, l ap fè majik Ritchie l, l ap pale selon li menm, l ap fè teyat. Alò pale, èske se li ki esansyèl? Se mezi yo, anpeche moun rete sou moun, mete dlo disponib pou nou lave men nou, mete kach nen, li mèt pa avèk kach nen m ap achte pou 5, 20 dola, eksetera. Men li mèt kach nen an twal, nou te ka fè, ou konprann, pou nou relanse ankò yon fwa. Ou konprann ki trè enpòtan, pwodiksyon nasyonal la. Alò, Ayisyen an ka fè kach nen tou. Nòmalman, se trè enpòtan. Se yon nouvèl enisiyativ e de 8 è a 5 è di maten, se yon kouvrefe. E nou wè e li pa tèlman respekte. Yo di moun yo gen dwa gen lakay yo, tandi ke moun sa yo pa gen mwayen pou yo viv. Kòman ou konprann sa? Mon frè, aprè m sou Channmas la, la, 10 è, blan anvayi nou la wi. Pandan ou tande yo di moun kouvrefe tèl lè a wi. 10 è, sa vle di Leta li plis pale ke rantre nan reyalite a, Leta li plis pale ke fè sa l dwe fè an reyalite. Alò nou menm nou pa bezwen moun k ap pale, nou bezwen moun ki fin fè aksyon. Leta a ki la ki pou mete sèvis yo nòmal pou anpeche kat la. Omwen Leta ka di a bon nou kanpe kat la pandan yon 2 mwa, yon 3 mwa. Men si Leta kòmanse pwosesis la, mwen menm kòm gad, m se yon mò vivan. M pral transmèt li bay manman m, bay papa m, bay moun ki bò lakay mwen. Paske imajine w tout moun k ap antre la, sa k di m pa gentan genyen l. E vwala, e si w gen yon mesaj e definitivman w ap voye bay gouvènman e an plas la, ki se Jovenel, ki se Moïse Jouthe la, se kisa l ye menm? Mesye sa yo, pa gen mesaj ou ka voye ba yo paske yo resevwa twòp mesaj deja. Ou wè se yon ansanm de moun ki planifye pou touye nou menm Ayisyen nèt. Pa gen mesaj pou yo. Mesaj m voye se mesaj avèk pèp ayisyen an, mesye jèn yo, jèn fanm, jèn gason yo. Ke nou evite rete an foul. Se nou k pou pwoteje tèt nou. Jovenel li menm li pa pral vin pwoteje w. Madanm li, pitit li ap regle afè yo. Men se nou menm jèn yo ki nan peyi a ki pou pran prekosyon yo, ki pou sansibilize lòt jèn pou n pa transmèt maladi a bay granmoun yo. Ou konprann? Pou nou pa transmèt li bay manman nou, bay papa nou, pou nou pa tiye l. Ou la? Sa vle di, se leta a ki pwoblèm nan. Vwala, e, ok. Enfo Dirèk plis remèsye w pou tout, e pou tout e konvèsasyon sa. Se ki, m pa, m pa Enfo Dirèk plis, Enfo Dirèk plis, plis, se trè byen Enfo Dirèk plis. Mwen aksepte l, mwen renmen l e kontinye travay la tou. Si se pa nou menm ki nan medya a ki ap fè travay la, ki pou sove lavi. yon seri de moun la a nou wè ki pa gen konesans vrèman de sa kowona a, monchè Enfo Dirèk n ap mouri plimen. Mèsi, s on bon travay, toutes mes félicitations avèk Enfo Dirèk, mesye jounalis yo. Fò nou trè pridan tou, lè m wè n ap pale avè m la a, menm kach ne nou pa genyen, pa gen anyen k di nou si klowat la pa nan djòl mwen. Ou konprann? Fò nou veye pridan de fason aske pou klowat la pa tonbe nan figi nou. Ou konprann? E vwala, nou remèsye w. Mèsi anpil, mesye. Se mwen ki pou di.